Gade ton devan pòt. Li pa bale. Li pa ranmase kaka chen an. Madam, ou mèt ale. Ou mèt ale, madam, pa gen anyen non. Ti yaya, ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sou? Lanmou se mèvèy wi, ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous. Pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous, li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ba m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans lan. Lè mond lan vin lou, ou vin lè m respire. Ou fè nwit mwen tounen jou, ou fè m pa pè. Se pa foli, se pa jwèt, se yon chwa chak maten. Mache men nan men, menm lè chemen pa fasil diten. Lanmou pa briye vit pou l etenn demen. Li se flanm ki rete limen, k ap danse ak tan. Yo di lanmou se yon bon sous. Lanmou dous ki ap koule. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous. Epi ou anfòm? Sa w ban mwen? Kanpe non! Fini, fon ti tann men. Fini. Sa m gen pou m di la? Nou nan menm zòn. Ok, m ap tande sa w di. Sa konbyen tan m ap gade w nan zòn nan? Ou renmen plis konnen tou. Ou renmen plis konnen? Fini. Ti yaya, ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sou? Lanmou se mèvèy wi, ti doudou. Pa anyen mwayen pou m gen moun. Kisa w ap bezwen m p ap ka ba ou? Bon, daprè ou menm, ou panse lajan ka achte m? M pa di lajan paske men yon bèl timoun tankou w, ou pa pral pran yon moun ki pa ka ede w. Bon, antouka, sèl sa m ka di w, wè lè w kwaze m sou wout mwen ankò, pa kanpe m sou wout mwen, oke? Pa fè sa. Pa kanpe m sou wout mwen. Bon, ale, ban m kontak ou. Ti yaya, ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sou? Lanmou se mèvèy wi, ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous. Pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous, li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, doulè, li ban m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans. M te pase dèyè a m al achte yon bagay, epi m wè ou fè l sou mwen. Sa vle di demwazèl m kanpe m t ap pale avè l la fenk sot pase la ou di m ou rekonèt li? Wi, bon zanmi m ye wi, antouka. M rekonèt li kon jan w pale a. Se pa pou dat m renmen ti pitit sa. Ou rekonèt li, ou pa janm di m sa? Ah, ou pa renmen frero vre. M renmen l frero, oh! Ton zanmi m tèlman renmen li tou. Antouka, nou pral pale lakay sou dosye sa tande, ann ale. Ok, bye, bye, bye. E baz mwen ye. Ti yaya, ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sous? Lanmou se mèvèy wi, ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous, li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ban m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans lan. Lè mond lan vin lou. Nini! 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 Wi, manmi. Pran chèz vin chita deyò a m pale w. Ti yaya, ti ti roro e banda. Èske lanmou se yon bon sous? Lanmou se mèvèy wi, ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous, li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ban m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans lan. Lè mond lan vin lou, ou vin lè m respire. Ou fè nwit mwen tounen jou, ou fè m pa pè. Se pa foli, se pa jwèt, se yon chwa chak maten. Mache men nan men, menm lè chemen pa fasil diten. Lanmou pa briye vit pou l etenn demen. Li se flanm ki rete limen, k ap danse ak tan. Yo di lanmou se yon bon sous. Lanmou dous ki ap koule. Nan kè m, nan kè w, li p ap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Nini cheri, pitit fi m ou ye. Konn sa k fè m bezwen fè yon ti pale avè w aprè midi a la? Ou wè mwen menm, lè m te renmen avèk papa w, paran m pa t vle. Men m pa t wè sa paran an te di, se pa m nan mwen k te pi bon. Kounye a la, m vin arive ansent ou, papa w pa okipe m ni nan gwosès, li pa okipe m ni nan akouchman. M vin fè w ankò, li pa konn si w bwè, si w manje. Se mwen k fè tout e de tout. Li retire m lekòl, li pa konprann sa. Mwen menm m ta renmen pou pa tonbe, pou pa ta tonbe menm jan avè m. Pase vi pa m nan avèk vi pa w la pa menm. Vi yè ak jodi a se yon lòt diferan li. Konyela, sa fè m pi ap fè yon ti pale ansanm avè w. De mèg pa fri. Se yon pye kochon, yon pye kabrit ki fri. Si yon jèn gason wè w li renmen w, se yon jèn fi ou ye tou dabò. Li ka koze avè w. Se pa avè m w ap rete, e pa lakay mwen w ap rete, e pa a papa w w ap rete. Se yon gason k pou pran w. M pa vle ou pale ak jèn gason ni nan lari, ni nan koridò, ni ap kache dèyè machin pou w ap pale ak jèn gason. M pa vle. Jan vwazinay gen bouch, jan vwazinay ka pale, mwen menm m gen dwa ap mache la m pa konn sa k sou do m, Epoutan, non w gentan lave anpil nan lari a. Se aprè m pral konnen nan bouch ou. M ta renmen, m ta swete w pou malè sa pa rive. Depi w gon moun k ap koze avè w, w ap mennen l devan pòt paran w. Menm ke paran w pa ta gen yon bon kote, kote paran w rete a, li te fè w la, se la pou w mennen moun nan. Ou tande sa m di w, Nini? Konsa konsa, manman w p ap gen pwoblèm avè w, cheri. W ap vin yon bon pitit fi pou mwen e mwen menm m ap vin yon bon manman pou ou. Wè, toupandan m pale avè w, ou pa pran liy mwen mete w la, On vye manman m ap ye. Ou konnen deja mwen, wak la dou pa janm sal non frè m, toujou fè bagay yo pwòp pwòp wi frè m. Bote a mele vin wè nan. Mwen sa e bèl bote papa. Anfòm bebe? Kèt. Bebe a pa renmen pran bagay pike non wè, men konn sa m renmen ou mèt ban mwen li men moun nou ye pa vre cheri? An bon kanèl kanmenm monchè a wi. Ey, m pa vle w sou non. Tout bagay yo klin klin ou fè. Bay vè sa. Non, pito, w ap bay bote a nan vè pou m bo, si m bo sa, sa ap deranje w cheri. Men bo sa. Ou konnen wi. Ah, pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm frè m. Jere tèt ou frè m. Ou ye alèz. Nini. Wi manmi. M te kite espageti sou tab la pou ou te manje l? Wi manmi. Ah ok. Ebyen ti manje ou te mande m ki te byen gou a m te fè pou ou. Ou chonje l pwochèn fwa tou dènyèman m te fè pou ou a. Manje ou te mande m nan. E menm manje sa m ap prepare pou ou. Ah ok, mèsi manmi chérie. Kote James? James! James! Mezanmi gade yon lòbèy mesye. James! E ti madanm. Vin al pran de bokit dlo nan rezèvwa a ban mwen, m al fè manje pou Nini. Papi manyen kò w, manyen kò w, manyen kò w al pran dlo a pot vini. Baby, m konnen jan w ye avè m nan pa bon, m pa janm kontan w menm non. M la wi, se tansi m gon bagay m ap jere, men m pa twò wè kijan m ka fè sa. M wè la, men fason m wè la, w gen estrès anpil, sa w genyen? Bagay, m pa vrèman. Ou ka pale avè m men, e pa mennaj ou ye, e pa moun ou ye men. Ou pè pale avè m, a kès ou Glase ou cho? E pa pè m pè pale ansanm avè w non, men bon, moman an ka poko rive pou m di sa m ap di w la. Paske se pa bagay ki senp konsa. M ka konprann ou. Bon, lè ou dispo pou sa, men ou pa jwenn avè m, ou pale avè m, paske m toujou la pou ou. Depi se ou menm, m toujou la. Menm si ou wè yon fason m ye a menm, depi se pou ou, m trè dosil. Se bon, m ap eseye. Ou pwomi? Sa chè! Gad fanm m genyen men. Chè! Pa ou kote an pase avèw pou nèg yo pa fisti pou y ap gade w non men. Tout sa, tout sa, tout sa, e peyi a k fè sa wi. Si m pa t pèdi ni manje pa m te ka nan tout bagay sa la. M vin fè pou ti restavèk. Si m gon kote m t al kache, si m te gon kote m t al kache, m t al la. Si m gon kote m t al kache, m al kache pou yo pa janm wè m. Lè m pase mizè, m vin tankou ti san fanmi. M vin la tankou ti san fanmi nan Pòtoprens. E pwoblèm peyi a k fè sa. M vle w konn yon bagay. Sa m ap jere an, Se vre m di w sa deja, m poko ka di w li. Men m pwomèt ou l ap bon ni pou mwen, ni pou ou. Li ka pran tan, men kanmenm, n ap leve yon gwo lo. Men Baby, pa fè bagay ki hors la loi non. M pa kwè l. Kòm ou konnen m deja, menm ki jan de moun m ye, but, m eseye konprann ou. Men, ou konnen mwen menm tou, pa fè bagay ki hors la loi pou fè m fache. Bon, fache. Waw. Gade yon bote ki sot nan syèl desann sou lanmi m. Zanmi, genlè sèl mwen ki genyen wi. Pa vre? Gade yon bagay m genyen, antouka cheri. Eh, mwen mete la, sa fè la pou mwen li. Bon, sinon, ba ka wote w. Ok. M pa kwè ke sa ap fè m sou. Paske m gen anpil bagay fò m reflechi ansanm avè yo. Yo, pa panse a anyen ki pral deranje w menm ki fè w mèg la menm. Pase menm e gwo moun mwen menm, moun anfòm, bèl moun. Non, m pa kwè l ap rive la. Men, m konnen ke nan sa ke m antre an tou pa piti. Men ok baby, depi ou di m tout sa w di m asepte avè w paske e ou bòs mwen la moman la. Madanm ou ye mon chéri. M ap fè tout sa k posib e tout sa k depann de mwen pou m rann ou ere. M pwomèt ou sa. Depi ou di m depi m sot dakò wi. Sa n ap fè? Enben, nou la yon bon ti tan wi, n ap antre? Ok cheri. Ok, kite la non. Kounye a pou m fè yon chòt a sa? Apre sa w ap di piga m sou. Apre sa w di m piga m sou. Non, m p ap sou. W ap kapote m? M pa kwè sa fò sou. W ap kapote m? M pa kwè sa fò sou. Bravo. Yo, dirijan, ou konnen, ba yo, wi. Anpil love papa, mwen renmen sa, e kilè w ap pase nan kay la ankò frè? Ou kwè m toujou nan blòk la, depi m la menm m ap pase bò Vèjan, ou konn wè Gladou ba yo, e Vèjan fò pase vizite yo. M ap pase nan Gladou, wi, Babi. Men gade, m pa ta swete w pase avè lòt moun la, sa vle di, ou gentan montre w moun se li l ye frè, ou konnen e nou l ye, men lè fini, pa gen lòt moun pral prezante w ankò. Pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm, mwen renmen sa frè m. Eh, n ale wi. Dakò, mèsi, mèsi. Sa di. Yo, bagay sa la, yo. Respè, respè, frè. Kisa n ap fè dèyè a toujou? Kisa n ap fè dèyè a toujou? Anyen non matant, e dlo a prèske fini wi. Dlo a prèske fini depi dat m voye w la. Isi pou pa dlo a, isi pou pa dlo a epi pou m al met manje nan dife pou nou la. Wi sa. Nan kè m, nan kè w, li pap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ba m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou. Ti yaya, ti ti wowo e banda. Èske lanmou se yon bon sous? Lanmou se mèvèy wi, ti doudou. Nan kè m, nan kè w, li pap janm sispann koule. Lanmou se yon bon sous, pran men m vin avè m. Se li ki fè m viv, se li ki fè nou vin nou menm. Lanmou dous li desann sou mwen tankou lapli. Li lave tout doulè, li ba m nouvo lavi. Nan je w mwen jwenn repo, nan bra w mwen jwenn fòs. Chak batman kè m di m klè, lanmou se yon bon sous. Pa bezwen gwo pale, tout bagay nan aksyon. Jan ou pran tan konprann mwen, se sa ki fè diferans lan. Lè mond lan vin lou, ou vin.